Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Enjenyè Jean Denis, mwen se pwofesè a linivèsite, mwen se fondatè Haitian Code Academy. Haitian Code Academy se yon platfòm daprantisaj an liy ki la pou fòme jenès ayisyen an nan domèn dijital la. Jodi a, n ap viv nan yon è kote ke teknoloji a konplètman redefini fason ke avni nou pral ye. Paske jodi a, yon jèn pwofesyonèl, inivèsitè, etidyan, ekolye, ebyen ou oblije gen yon metye dijital nan tèt ou. Paske les métiers de l'avenir sont les métiers digital. Nou vle pale de graphic design, gestion de projet numérique, pwogramasyon enfòmatik, marketing digital, devlopman web, e anpil lòt metye toujou, sibèsekirite, big data, tout sa yo ce sont des métiers de l'avenir paske jodi a pa gen avni san teknoloji. Ebyen se sa k fè nou menm nan Haitian Code Academy rèv nou se fòme w nan domèn dijital la nan nenpòt metye a, pa egzanp marketing digital jan n sot di w la. Ebyen jodi a mwen pote yon gwo nouvèl pou ou. E fòmasyon sa a l ap fèt sou pwogramasyon enfòmatik kote ke l ap aprann ou algoritm e Python, algoritm ki se pwogramasyon fondamantal kote w ap aprann baz pwogramasyon enfòmatik epi n ap aprann ou yon langaj de pwogramasyon espesifik ki se Python paske jodi a youn nan langaj de pwogramasyon ki vrèman demande sou mache a se Python kote ke w ap ka aprann devlope aplikasyon mobil avè l, devlope sit entènèt e tan dot lòt fonksyonalite toujou. Paske jodi a nou nan yon è kote ke entèlijans atifisyèl ap ravaje mond lan ebyen Python ap pèmèt ou antre nan yon mond konsa. Fòmasyon sa a l ap fèt an liy e an prezansyèl. Prezansyèl, Dèlma 65, ri Maslin, nimewo 21. E an liy sou Google Meet. Ebyen nou envite w patisipe nan fòmasyon sa. Ou menm jèn ki ta renmen lanse w nan pwogramasyon, ebyen fòmasyon sa se pou ou. Pandan 48 è, 12 seyans, du 9 septanm 2025 au 4 oktòb 2025. N ap tann ou, vin lanse w nan pwogramasyon. Mèsi, se te enjenyè Jean Denis.